Gad mesye, lè yo di m konsa, jodi a, fòk m al travay nan konpayi a. E se yon randevou byen presi. Se yon randevou byen presi. Monchè, m pral pran zouti m pandan ke m ap soti. M a eksplike madanm mwen kòman sa ye pase. Jan sa ye, jan sa ye, lajan pa konn goumen a lajan. Ou konprann? Lajan pa konn goumen a lajan. M pral dèyè zouti m. Cheri. Cheri. Monchè. Ou avèk zouti. Monchè, m prale. Nèg yo te rele m. Nèg yo te rele m pou m al travay nan konpayi a. Gon ti rès krepisaj pou n al fè. Gon ti rès krepisaj pou n al fè. Donk, m prale, m prale. Ale sa m jwenn m a vin avè l nan kay la. Tande, sa m jwenn. Antouka, cheri, n ap pale. N ap pale non, cheri. Ok, ok. Wi. Cheri! Wi. Cheri, vini m pale w silvouplè. Ok, makomè. Sa k pase? Cheri. Wi. M konnen w renmen madanm ou anpil, e pa vre? Oh cheri, renmen, renmen pase sa se twòp wi. Ok. Ou konnen travay yo anpil nan kay la pou nou fè. Fò w ta chèche yon timoun pandan w nan lari a, pandan w pral travay, pou w ta mete la ansanm avèk mwen epi pou ede m fè travay yo paske travay yo twòp nan kay la pou nou fè. Monchè, sa w di a se yon bèl koze, se yon bèl koze. Men etandone ke ou konnen mwen menm se vini m vin ret nan zòn nan. Ou menm ou se moun zòn nan. E m pral travay lè a rive. Li te mèt lè w pral, li te mèt lè w pral nan dlo, ou konprann? Li te mèt lè w pral nan dlo, w a tcheke yon timoun, paske se moun zòn nan ye, w ap pi fasil pou jwenn yon timoun ke mwen menm. Ebyen oke, dakò cheri, m ap fè sa talè lè m pral nan dlo a. Ebyen oke. Dakò cheri. Ou konnen m p ap janm sispann bo ou. Ale non cheri, m konn sa chouchou. Oke, oke. Wi. Mesye oo, m gen lontan wi m pa wè matant Djevi. Fò m fon rive wè l wi. Fabyèn m sou ou. Fabyèn! Fabyèn! Madan Djevi! Wi! Oh! Badou cheri, kòman w ye chouchou? Nou gen lontan nou pa wè wi. Vini cheri, vini. Vini fè ti chita pou nou pale. Mezanmi madanm, m pa janm wè w non, m pa janm tande w, ou bliye wout kay mwen wi. E ou menm ou pa bliye wout kay mwen? Ah cheri, pa pale chouchou, konn granmoun non, konn afè. M wè ti figi w byen fre. Pitit. Mwen menm tou wi, m wè w byen bèl. Ah pitit oh. Mari w ap byen jere w depi w wè sa. Bon, ou konnen, ekonomikman, sa pa pli mal, men, seksyèlman, anyen serye pitit. E ou menm, kòman w ap vire a mari w la pitit? Hey pitit, m gon nèg la, humm, ekonomikman, sa pa pli mal, seksyèlman, wouch, son bagay ki grav, nèg sa gon peye pote. Pa bezwen di m pitit, depi sou vizaj ou, m gentan wè sa. Pitit, lè nèg sa fè m san lè l fè m pase wi pitit. Pito m ta m nan te konsa tou. Ou kwè wap ka rete a vye granmoun sa pitit? A men pitit li pou mwen cheri l deja pou mwen. Sa pou m fè? M ap reziye m sè m sa pou mwen. Franchman m pap ba w manti m pa tap ka rete. A fò pou bon granmoun yo toujou ap di pwovèb sa yo toujou di w konsa dwèt ou santi ou pa ka koupe l pou voye l jete. M reziye m ret avèk afè m sè m. Fanmi sa se ou menm. A men cheri m gon on ti dlo wi m ta pral pran nou pap ka ret pale anpil men m te kontan wè w wi. Mwen menm tou n ap rewè wi tande cheri. M te kontan wè w tande chouchou. Dakò cheri lè l vini ma di l ou te vin la tande. Ok sè m. Oh, madan Djevi. Oh, kòman w ye la mèt la? Nou anfòm e ou menm? M pa pli mal non. M sot travay ta jodi a wi. Ebyen ou konnen oblije se konsa sa ye, nou pa t lage ta jodi. Nou pa t lage bonè, oblije. Se lè sa pou n antre. Ebyen ok, m pap ka rete, m pral pran yon ti dlo wi. Mezanmi gad kòman w bèl non. Ebyen ou konnen. M ale. Ebyen gade, fòk mwen ta wè w pita wi. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. Dakò. Kèt mesye. Gade yon jèn fanm k al pran yon granmoun mesye. Wo, gad gwosè bouda li. Se pa menm mwayen granmoun nan gen ase non. Ou wè lajan. Akòz li gen de ti bèt. Hein? Ti pitit sa w gen la e w ap kriye? E w ap kriye, sa w genyen? Wi, m ap kriye, m grangou. Depi maten m poko jwenn anyen non. A men yon ti bonbon m te gen m fè w kado. Yon ti bonbon? Wi, pou manje. Pou mwen, ebyen ok matant mwen, mèsi. Ki kote w rete bò isi a la? Mwen menm, m rete anwo, anba, nan mitan, anlè, sou kote. M pa gen kay. Epi w pa gen pyès kote w rete menm anwo, anba, sou kote, nan mitan? Oh oh. Wi. Epi m te byen bezwen timoun ki te pou rete lakay la. M ap ba w randevou aprèmidi an wa al jwenn mwen lakay la, sa w di? E vre? Wi. Enben, men matant, m te grangou vre, men pa bon moun sa non. Se manje lè kòk wè kòk chante, koko, m bezwen manje. Oh oh! Enben, ou sanble yon timoun byen dezòd wi. M pa dezòd matant. A 4 è ou di pou m ale, e matant? Wi, a 4 è, bò nan kay ou wè ki bò direktè Pedro a. Bò direktè Pedro a, wi. Wi, nan do kay direktè Pedro a. Depi w pa rete li menm w ap annik wè se la m rete. Ok, m sove wi, m sove. Paske. Piga pa vini non. Ah, depi l 4 è, avan, m ap gentan rive. Ebyen ok, dakò. Ok, nan 4 è di maten oubyen apremidi? Apremidi. Ok, ok, ok. Ebyen dakò, m ale. Ok. Mèsi. Mèsi. M di w sot nan dlo a, ou vin chita nan rivyè a. Kèt mesye! Gade kòman bagay yo pa bon pou mwen mesye woo! M leve nan bouk la la, m chita tout jounen, m chita nan galeri lakay mwen, m pap regle anyen. M pa al travay, m pa ka travay ankò. Depi avantyè kò m pa bon. Sa k pi mal la menm konpè Pedro pa pase wè m nan lakou a. Tèt! Bondye! Poukisa se mwen? Voye yon bagay pou mwen non Senyè pou m pase nan bouch mwen. Ooh Jezi m resi rive avèk de bon kout sa. Mezanmi, gadon solèy ki gen nan yon peyi. Woy Jezi! Woy! Bondye! Poukisa w fè m sa? Chimwa! Poukisa w fè m sa? Ay ay! Hey! Zanman gay! Ey, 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 sa w gen la? Ton Ti Revin, kòman w ye? Ey, kòman w ye pitit gason? Vini pale w, vini! Zanman gay, sa w gen w ap chante tout lari. Kòman w ye? Sa w gen pou nou atè a la m pale avè w. Kòman w ye? Sa w gen? Se pa monte, e pa m pa janm wè w. Kè m kontan, kè m kontan. Tout lè, kounya tout nan wout w ap chante. Wi, wi, wi. Ban m eksplike w. Sa w gen menm? Ou konnen, avanyè, kounya la m chita bò rivyè a m ap kriye. M kriye, m kriye, m kriye. Sa w te gen? M te grangou. Kounya la m kontre yon dam, yon granmoun. Kounya la li di m, o wi, li ban m bonbon. L ap pran m. Li ban m bonbon? Bon wi, bonbon. Li pran m l ap mete m lakay li. Ah, ok. Jodi a 4 è m L ap mete w lakay li? Wi. Zanman gay m kontan. Ou kontan? M kontan anpil paske ou pral jwenn yon moun k ap ede w. Men sa m ap di w. M konnen w dezòd paske m wè w ap chante nan lari. Ah, ok. Pi gwo jan m fè sa non. Tonton, dam sa gon fè sou gwo bouda. Depi m wè l fòk mwen chante. Zanman gay, ou pa t dezòd konsa non. Pi gwo jan m fè sa tande. Fòk mwen chante. Wè, ou pral kay moun yo. Depi yo voye w al regle yon bagay, annik ale w regle l ou tounen. Wi. Pi gwo jan m fè dezòd, pa manyen afè yo, pa manje manje sou tab. Non, m sèlman fre dwèt, dwèt m p ap manje sou tab la. Zanman gay ou mèt ale. M mèt ale. Ou mèt ale. Enben tonton, m ale wi. Degaje w. Tonton. E, e. Ale, m pale w piko w fè bagay sa yo. M ap fè sou tout nou. Ale, ale. Nenpòt bagay yo ban mwen, m a rele w tande. Non, m pa bezwen granmoun m ye monchè, ale. Ebyen ok. Gad mesye, depi maten, depi maten mesye gad alè travay l ap lage. Adye, madanm mwen ka fache wi. Mezanmi pou lè sa li ye la pou pè Devi poko janm sot nan travay. Bon a kilè lap vini la menm. Epi l pa konn fè sa non. M pa konn ki mirak li poko vini la. Nan peyi tou pa bon. Oh Jezi oh. Pwoblèm nan kò moun toutan. Oh cheri kòman w ye? Oh Pè Devi. Mè wi cheri monchè jodi a se pa fòt mwen non travay la lage ta e sak fè e kounya m antre. Ah non m wè w vin ta depi talè m chita la m ap pale pou kont mwen wi. Monchè m sispèk sa kòman jounen an te ye menm? Ebyen nou pa pli mal non cheri m jwenn timoun nan wi. Oh ou jwenn timoun nan? Pandan m al nan dlo a pandan m ap tounen epi m wè l yon timoun chita, m pale avèk li, li di m l ap vini. M jwenn li wi. M te ba l randevou katrè m di l konsa, a katrè m ap ret tann li lakay la, m te eksplike l, m di l men ki kote m rete, epi li di m ebyen l ap vini. Ah ok, epi katrè a prèske voye la wi, katrè a prèske voye, li ta dwe gentan vini deja. Ebyen l ap vini kanmenm paske li te di m l ap vini, li te ban m espwa, li di m wi l ap vini. E m wè l te byen kontan lè m te di l sa paske m te wè l t ap kriye, annapre lè m vin di l sa, bon m wè l te kontan. Bon, enben ok cheri, men n ap tann li. Ebyen ale non, al met sa yo andedan. Mwen depoze sa yo andedan. Ebyen ok, m kite yon bagay sou tab la pou ou. Dakò, dakò cheri, dakò. Ok. Dam nan te di l ap tounen nan katrè. Se m respekte lè wi. Onè, onè, onè. Kiyès sa? Zo mangay wi. Kiyès ki zo mangay? Oh, kòman ou ye? Vini non, vini, vini, vin chita. Chita la. Wi, mete deyò la. Cheri! Cheri! Pè Dyevi! Sa k pase? Men timoun nan wi m t ap di w la, men timoun nan wi. Ay, gason kòman w ye? Mwen la matant. Èske se ti bwason te ou di konsa ki t ap vin travay la? Li menm wi m te wè a cheri. Monchè pou jan m wè pye ti nèg sa long nan. Si ti nèg sa kòmanse fè dezòd nou p ap ka kenbe l nan kay la non. Ou kwè l dezòd? M pa wè l tankou timoun ki dezòd non. Pa dezòd, pa dezòd. Kote malèt ou, kote malèt rad ou? Se sa, men monchè, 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 bagay yo pa bon pou ou non. Se sa, se a sa ou vini an. A wi, anyen. E sa ou vini an, li menm ki rele malèt rad la? Wi, ma mouri, pa mouri. Oh. Men cheri. Ou pa bezwen de ankò cheri. M pral pran zouti m, m pral pran zouti m la. M pral pran zouti m la pou nèg yo rele m pou rès travay. M pral, ok, m pral travay la. Epi, gade, bay zo mangay lave veso. Ba l okipe bèt yo. Pase li la fòk li travay. Si w pa ba l travay, l ap pouse frekan ankò. Woy! Monchè, yon sèl bagay. Mwen renmen travay, mwen renmen travay. Ok, cheri, m pral pran zouti m pou m sòti. N ap bay ti bouk la travay. Ebyen, ok. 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 Zo mangay, èske ou konn lave veso? Anpil, anpil. Ou konn pase mòp tou? Woy! Sa se sa m fè chak jou. E paske travay yo twòp pou mwen ki fè m vin chèche, m t al chèche w nan lari an pou w te kapab vin avè m wi. Matant, manman m gon kay tè, mòp sèlman m pase ladan l maten, midi, swa wi. Kòman yon kay tè ou pase mòp ladan l nan? Ou pa wè, ou poko fè bagay sa. Zo mangay e twouve so yo anndan w lave pou mwen tanpri avèk manman w gen kay tè e mòp sèlman w pase ladan l nan. Ebyen ok, m ka fèmen pòt la si m antre? Ale, ale, zo mangay, ale, fè rapid. Woy! Zo mangay! Zo mangay wi! Vin m pale w! Zo mangay vini m pale w! Wi! Men wi matant. Ou gentan fin lave veso yo? Wi wi m fini, m fini matant. Ebyen ok, chita la m pale avè w. Wi! Wè, m pral voye w. Ay wi wi. Kot Badou a pou mwen. Badou? Wi. Ah sa k bay la direktè a? Wi, madan direktè a. Ok, ok. Kay direktè a menm. Ok. M ap voye w kote l mwen di l konsa. Wi. Lekòl la l te di m li t ap pede plenyen di m konsa l te bezwen bon lekòl pwofesyonèl. Wi. Pou ti kouzen l lan. Wi, madan. Ebyen, m jwenn li pou li, non an se Sepwòf. Tande? Ah! Sepwòf. Se pwouf. Zo Mangay tande lè m ap pale avè w kisa m di w? Mwen di w ke non an rele Se Pwòf. Ah, Se Pwòf. Wi. Ok. Ale, kounya la m ap ret tann ou. Kijan m di w non an? Ou di pou m di non an rele Se Pwòf. Ebyen ok dakò, fè rapid m ap ret tann ou la. Ok, matant mwen di pou m di w. Epi tou kòm m konnen ki moun ou ye, w al kay moun yo, w al fè dezòd tande. Non, m pa pral fè dezòd. Ebyen ale non m ap tann ou. Ok, matant mwen di pou m di w non an se Se Pwòf. Matant mwen di pou m di w. Matant mwen di pou m di w non lekòl la se Se Pwòf. Èske m di sa?